travay la demare. Nou kòmanse yon faz nou demare jodi a la, se yon sòt de yon baraj metalik ke n ap mete an plas pou kase vag lanmè a epi pou diminye kantite dlo yo pou nou kapab fè fouy. Paske nou prale, baz mi nou pral fè a, fò n ale pi o nivo mare bas la e menm pli ba depi l posib. Fò n ale o nivo mare bas la e menm pli ba. Donk se nan sans sa ki fè ke jodi a la nou kòmanse avèk baraj metalik lan e demen se n ap kòmanse a fouy pou n kòmanse fè semèl pou mi de soutènman ke nou pral monte a. Se yon mi ki pral ranfòse mi ki egziste deja, donk mi ki la ke nou p ap kraze li. Nou pral fè yon lòt mi nan do li epi n ap fè yon beton siklopeyen nan vid ki gen anba mi sa a pou n kapab ranpli vid yo. N ap konstwi yon mi nan do a epi n ap fè ranblè kote pou n fè ranblè, n ap mete gravye kote ki te gen gravye. Anfèt, pou n ka mete plaj la nan nivo l te ye avan degradasyon yo. Nou gen yon anvlòp anviwon de 16 milyon de goud pou lè travo, pou n kapab fè tout travo sa. Men, n ap fè plaj la gen yon lineyè, yon litoral de 560 mèt. E n ap kòmanse kote ki pli grav yo dabò, pou n kapab si omwen de kanaval, tout zòn sa yo gentan, e tou sa yo gentan elimine, koreksyon gentan pòte. Men an gwo, se tout 560 mèt lineyè litoral plaj la ke n ap konsolide. Paske gen de pwen ki poko agrave, ki poko atake pou le moman, men nou pa konnen, o fil di tan, yo pral atake menm jan nou wè pwen sa yo atake a. Donk, sa vle di ke se tout 560 mèt lineyè de litoral la ke n ap pwoteje, men n ap kòmanse a kote ki pli grav yo dabò. Nou te estime pou n fè travay la nan 4 mwa, men n ap deplwaye fòs nou pou n wè ke si n ka fè l nan mwens tan, e n ap fè tout efò nou pou avan kanaval ke tout kote w wè ki gen twou sou plaj yo, tout zòn sa yo gentan trete. Jounen jodi a ke m santi ke mwen gen yon lòt fòs, mwen gen kouraj jounen jodi a m ap gade ke m wè tout materyèl la, tout enjenyè sou boulva a e m wè travay la li demare jodi a. E m pa konn si l ap kanpe nan wout, men pou le moman travay la demare e se avèk kè kontan, avèk souri tout popilasyon k ap frekante lakou Nouyòk, nou menm espesyalman k ap jere espas lakou Nouyòk la, ke kè nou kontan la pou le moman. Pa gen plan. E nòmalman se yon travay ki te fèt deja. Se ni ki te vin kraze e yo pral repasemen ladan li. Men jan ke enjenyè a esplike m, li di m konsa ke sèl bagay ke n ap satisfè, l ap bay yon bèl travay. E malgre se pa domèn mwen, mwen menm m la pou m gade, men li di m ke kè n ap kontan. Se sa k fè ke m te toujou mande fòk gen sipèvizyon lameri. Ou konprann? Ladan l fòk Leta met, kòm se Leta a k ap fè l, se yo k responsab k ap fè l. Men pou yo pa ba nou ke nenpòt bagay ankò, menm jan k te fèt tankou lontan.